Bonjou, bonswa tout moun, sa pral depan lè ke w ap gade videyo an. Deja nou swete chak grenn zanmi byenvini sou chanèl lan. Pa bliye si w fèk rive sou chanèl lan, pa bliye gade videyo, pa bliye like videyo an. E si tout fwa w wè travay n ap fè a li bon, li esansyèl, li enpòtan, pa bliye abòne ak chanèl lan, pataje l ak yon zanmi, yon fanmi, konsa chanèl la ap grandi e nou konte sou sipò w. Jodi a nou pral pataje 4 bagay ansanm avè w. Premye a ki se Early Bird, dezyèm nan se Knocked Up, twazyèm nan ki se Sugar Daddy, ki ou pral kontan konnen kisa ki yon Sugar Daddy, katriyèm nan ki se Fame. Ou pral kontan aprann kèk bagay sa yo ki nou pote pou jodi an, ki nou toujou pote bagay nouvo pou ou, pou nou ede w. Leson an bèl jodi an, ou menm nou konnen ki renmen anglè, ki ta vle pale anglè trè byen, n ap toujou pote bagay ki enteresan epi ou kapab pale anglè trè byen. Pa bliye zanmi m abone, pataje l, kite yon kòmantè n ap kontan reponn ou touswit aprè klik lan. Deep within, here we go. But somehow I'm caught in the middle. Tounen touswit aprè poz la pou n vin pataje ansanm avèk ou nou konnen ki renmen anglè e mèsi paske w te rete ap tann nou aprè poz lan. Pa bliye like videyo an, kite yon kòmantè n ap kontan reponn ou e grenn bagay si tout fwa w wè travay la bon li enpòtan sa n ap fè an pa bliye abòne ak chanèl lan paske sipò èd ou se abòne ak chanèl lan konsa chanèl lan ap grandi e pataje videyo avèk yon zanmi yon fanmi pou chanèl lan kapab rive lwen. Nou ap kòmanse avèk Sugar Daddy. Kisa ki yon Sugar Daddy an kreyòl? Sugar Daddy an kreyòl se sa nou rele zokiki. Yon granmoun 50 ou 60 an ki renmen avèk yon jèn fi 18 ou 19, 20 an. Ok, nan ka sa nou rele Sugar Daddy. E ki wòl yon Sugar Daddy? Sugar Daddy an, li la pou l bay demwazèl sa kòb oubyen kado e itilize l nan yon fason womantik oubyen nan sans seksyèl ok donk sa ka rive jèn fi an gen mennaj li men sa pa otan pa otan ke li gen yon granmoun sou kote jan konn di li pè donk sugar daddy a man who gives a woman money and gift usually as a part of romantic relationship or sexual partner ok sugar daddy se yon moun ki itilize yon jèn fi 18 ou 19 an pou l ba li kòb oubyen kado e nan sans womantik e tou li itilize l nan yon fason yon kòmsi yon moun ki li la pou l fè sèks ansanm avèk li ok sugar daddy an kreyòl nou rele sa zokiki her sugar daddy bought her a new car ok sa vle di Zokiki an oubyen Sugar Daddy an li achte yon machin tou nèf jan ke wap gade nan imaj lan wap wè demwazèl la gen mennaj li e wap wè lepè a anndan imaj lan sa vle di ke sa rele Sugar Daddy. M kontan ke ou renmen videyo an e ou deja abòne. An nou gade lòt egzanp toujou ke n pote. Nou gen knocked up. Knocked up ki vle di to get pregnant. Knocked up sa yon nan sans negatif. Knocked up se yon phrasal verb. Knocked up, to become pregnant, generally used in a negative sense. Knocked up ou kapab itilize l nan sans negatif lè ke fi an ansent oubyen jan konn di Ayiti paske lè moun nan tonbe ansent yo toujou ba l yon vye non yo te di demwazèl la plenn paske li pa t dwe ansent nan lè sa oubyen yon bagay konsa oubyen li mennaj li ansent li san ke l pa t atann. Nan ka sa w itilize yon non ka negatif ki se knocked up. To become pregnant generally used in a negative sense. Ok, she got knocked up by her boyfriend. Demwazèl la tonbe ansent, mennaj li ansent li san atann. Ok, she got knocked up by her boyfriend. Men si toutfwa ke ou vle itilize yon lòt fason pou di demwazèl la ansent nan ka sa ki yon fason ki nòmal, lè sa w ka di she got pregnant by her boyfriend. She got pregnant. Men ou ka itilize knocked up ki se yon phrasal verb nan ka yon negatif, ou ka di knocked up, right? So nou kontan ke w ap gade videyo a e ou deja renmen videyo a e ou deja abòne. Pa bliye like videyo a, pataje l avèk yon zanmi, yon fanmi, konsa chanèl la ap grandi. Paske nou konte sou sipò w, nou konte sou èd ou. Paske pou chanèl la rive lwen, fòk ou abòne ak chanèl la. Ok, so n ap avanse pou lòt videyo. Nou toujou lage videyo. Nan semèn nan nou lage yon videyo oubyen 2 videyo pou nou kapab ankouraje w, ou menm nou konnen ki renmen anglè e ki vle pale anglè trè byen. Ok, so an nou gade lòt egzanp toujou. Early bird. Early bird, kisa ki yon early bird? Nou kontan pou nou pataje avèk ou, nou kontan pou nou pote nouvèl bagay pou ou, ou menm nou konnen ki renmen anglè, ok? So, li enpòtan, jodi an, ou menm. ki vle pale yon lòt lang, ok. Pale yon lòt lang li vrèman enpòtan. De nos jours, w ap vwayaje, sa ka rive ou prale o Brezil, sa ka rive ou prale Etazini oubyen nan nenpòt peyi ke ou prale a. Otan ke ou gen opòtinite pou w aprann, se aprann l ap bon pou ou, l ap ede w. Bon, nou menm nou la pou nou fè sa ki pozitif, ok. An pasan, pa bliye abòne, like videyo an, pataje l, kite yon kòmantè e n ap kontan reponn ou. Early bird, kisa ki yon early bird? Early bird se yon moun ki toujou rive bonè, ki toujou rive a tan nan travay li, ok. Sa n konn di pipirit di jou, moun sa toujou rive bonè nan travay li, li pa janm an reta, ok. Someone who wakes up and starts working very early in the morning, or someone who arrives before an event begins, ok. Moun sa toujou rive bonè avan yon evenman kòmanse. Ok, pa bliye abòne ak chanèl lan, like videyo an, kite yon kòmantè, n ap kontan reponn ou, pataje l pou nou avèk yon zanmi pou chanèl lan kapab grandi. Nou vle motive w pou kapab aprann e konsa tou pou ede nou. Sipò èd ou se abòne ak chanèl lan e like videyo an, kite yon kòmantè pou nou. Nou gen yon egzanp, Tom's a real early bird. Ok, Tom's a real early bird. Tom a real early bird. He always the first person at the office in the morning. Li se moun ki toujou rive bonè nan travay la, ki toujou la a lè a tan nan travay la. Ok? An nou gade dènye egzanp nou pou jodi an, dènye mo, dènye bagay ki nou te pote pou jodi an. Abòne, abòne, like videyo an, kite yon kòmantè. Ann gade l. Fam. Fam ki vle di family, family, family. Ok? Pa egzanp, lè w ap pale a blan oubyen lè blan ap pale ansanm avè w, gon jan ke li itilize mo a, gon jan ke l pale ansanm avè w, pafwa w konn pa konprann. Men jodi an nou kwè ke n ap eseye w konprann anpil bagay avèk anpil swen. Fam ki vle di family. Ok, nou gen de egzanp pou nou ede w pou w kapab konprann e si w vle itilize l nan yon fraz, ok. I'm spending next weekend with the fam. Pase semèn k ap vini an avèk fanmi an, avèk fanmi an. I feel a bit sad because I'm spending this year without my family. Se tout sa ke n te gen pou jodi an, se tout sa ke n te pote. Pa bliye abòne, like videyo an, pataje l, n ap kwaze nan yon lòt videyo.